Fidèl e ami oditè dan le Senyè, nou salye w maten an. Nou kontan ankò yon fwa pou nou ansanm avèk ou pou yon lòt tas kafe espirityèl. Nou di Bondye mèsi dèske li te fè n pase yon trè bòn nwi e maten an nou nan prezans beni li. Zanmi oditè, mwen menm avèk ou, se yon gras, se yon benediksyon pou nou kapab leve, mete pye nou devan kabann nan, mete sandal nou nan pye nou, pran wout batwoum nan, e pou nou prepare brekfas nou oubyen kòmanse travay nou, kèlkeswa sa w ap fè a, se yon gras ki fè w ka fè l pou kò w. Ou menm maten an k ap koute mwen, ki petèt se yon moun k ap fè sa pou ou. Men m vle di w gen okazyon pou di Bondye mèsi paske w jwenn yon moun Bondye mete a dispozisyon w pou fè sa pou ou. Menm jan apot Pòl di, nan kèlkeswa sitiyasyon nou ta twouve nou maten an, n ap jwenn yon rezon pou n bay Bondye glwa. N ap jwenn yon rezon pou nou rekonesan. Maten an, m ap li pou ou nan Som 51, n ap li vèsè 3 rive nan 6 la. O Dye, fè mwa gras konfòmeman a ta bonte, konfòmeman a ta grand konpasyon, efas mè transgresyon. Lav mwa konplètman de ma fot e pirifye mwa de mon peche. Kar je rekonè mè transgresyon e mon peche è konstaman devan mwa. J'ai péché contre toi, contre toi seul. J'ai fait ce qui est mal à tes yeux. C'est pourquoi tu es juste dans tes paroles, sans reproche dans ton jugement. Ami oditè, nan tout ekriti yo, nan tout Labib, le Psaume 51, se yon som ki eksprime, m kapab di yon repantans klè. Se yon som ki eksprime yon konviksyon de yon moun ki konsyan de sa l fè, konsyan nan ki labou li foure tèt li, e san pase pa kat chemen, li rann tèt li bay Bondye. Nan som sa a, David ap chache de bagay nan men Bondye. L ap chache lagras e le padon de Dye. Gras paske mwen menm avèk ou, lè nou rive pèdi lagras de Dye, enben nou fini tou. Paske yon moun tankou David, n'était-ce pas la grâce de Dieu, li pa t ap rive kote l ye la. E nou konn istwa kote David soti pou l vin kòm wa. E se akoz lagras de Dye ki fè David vin wa. E David reyalize li pa ka pase gras Bondye anba pye. Li pa ka jwi gras Bondye yo pou granmesi. E lè l reyalize si se pa t favè Bondye, li pa t ap kote li ye a. Li pran konsyans, li mete kò l piti devan Bondye. Li pa fè gwo tèt avè Bondye nan sa l ap travèse a. E w wè l klè, li di Bondye l peche kont li menm e kont li menm sèl. Paske Bondye li menm, li pase anpil kòridò a David, li pase anpil pas dlo avè l. Li defye tout prensip pou l mete David la. An reyalite, se pitit Sayil yo ki ta dwe wa. Paske prensip la, depi papa a pa wa ankò, enben pwochen wa a. l ap vini nan menm fanmi an. David pa fanmi Sayil. Men Bondye kraze tout prensip pou l mete David la. Menm jan mwen menm avèk ou, Bondye kraze tout pwotokòl, tout prensip pou l mete w chita nan kay ou ye la. Pou l mete w chita nan machin ou ye la, pou l mete w nan travay ou ye la, nan pozisyon ou ye la. Daprè prensip ou pa t dwe la, paske manman w se te yon senp machann. Papa w se te yon senp kiltivatè. Enben, ou te kapab suiv yo. Men Bondye rache w nan kòridò kote w te rete a, nan ti katye kote w te rete a, pou l mete w sou gran chemen sa a. Se sa David ap eksprime nan Sòm nan la. Li di l pa ka engra anvè Bondye. Li di Bondye toutswit, jete gras ou sou mwen ankò. Paske m pa ka viv san gras ou. E l ap chèche le pardon de Dieu. Mwen menm avèk ou zanmi oditè, si w wè n ap viv dan le peche, nou dòmi nou leve, sa pa di nou anyen, ou mèt rele anmwe. E se anmwe sa David ap rele, li mande pou Bondye padone l. Paske l pa ka viv ankò. Tout kò l cho, tout kò l vle pran dife. Paske li bezwen retounen nan kominyon avè Bondye. Maten an, genyen anpil bagay nou te kapab di. Men ou konn tèt ou. Zwazo a se nan men w li ye. Si l mouri ou konnen, si l vivan ou konnen. Mande Bondye gras, rele anmwe maten an. Pou pa viv nan zen sa a, pou pa viv nan toumant sa a maten an. E ke Bondye li menm, li pwoteje w. Senyè nou di w mèsi maten an. Nou beni non w pou gras ou, pou mizèrikòd ou, pou sa w fè de nou menm. Nou lage nou nan men w, nou priye o non de Jezi. Zanmi oditè, se te yon plezi pou n te avèk ou. Nou ba w randevou demen si Dye ve. Ke Bondye beni w.